t ap pale w la menn. Ou genlè pa bon sou li. Ah monchè, m ap met may menn. Ou konnen jèn yan, m prèske bon. Ou prèske bon? Mwen menm devan. Ou wè ti fanm te gentan nou bay pèmisyon sou li a? M gentan fè tout bagay. M gentan la, m gentan bale pou manzè. Ah, ou gentan bon, ou bon monchè. Jèn yan ye menn, bat pa sou sa non menn. Menm kilòt manzè m lave pou li. Ou kòmanse bon wi menn. Ah monchè. Wè m ba w respè wi menn, ou fin bon nan jèn jan ye. Ah, bon m di w m bon monchè. Che, kòsi la. La wi menn. Mwen poze n la. Sa regle menm. Ah, nèg la, monchè, nèg la met prestans. Nèg ap jwi lavi, patnè. Kòman jwi lavi a? Ah monchè, konn nèg. Jwi lavi menn, fonksyone, byen fonksyone. E desann ye. A fanm sèlman. Pase fanm. Pase fanm. Fanm, fanm e lajan li ye, boule n boule li. Mesye, tan n ap pale a, mesye. M gon ti fanm bezwen koze la mesye. Mwen menm ti fanm nan menm m pa konn kòman m di sa non. Bagay n ap fè pou ou la byen rapid menm. Ou nan tèt klasman 2021, ou meyè bitè monchè. Ou nan tèt klasman 2021, mawozo de lane monchè. Koze w pa ka fè a? Ou kwaze a fanm nan di. Wè la n pral voye orijinal menm. Wè, ou kwaze a fanm nan di, chéri je t'aime, mon amour kodenn, bagay sa yo menm. E wi, e se kan fanm nan lanmou gen pou wi, on lanmou pwèl patat. A monchè menm. Wè, ann gade mwen. Wi, wè fèy sa baz. Li ki tout bagay ladan. Annik rive fon pakè, epi al depoze sou li. Aprè a vin nan baz la, la vin bann repons. Sa m di la. Kraze menn, w ap annik vin nan bann respè menn. A vle di anvan m di sa l gentan reponn mwen. E fèy sa mwen, e fèy sa k fè wè nou jèn jan. E fèy sa n gentan jèn jan la monchè. E gras a yon bon blòdè avè n genyen tou patnè. Men, men non menn. Ebyen nou te nan menm eta avè m. Ah monchè. Ah mwen te pi mal pase w menn. Ah men, ebyen respè mesye. Wi ok papa. M a bann repons. Yo men. Degaje w byen fonksyone. Bay pou mwen tou wi menn. Ah ok m a bann repons. Site non m. Dakò. Nèg yo ye, yo pral voye m jèn jan. Ban m gad, ban m poze m la, m gad ti bagay mwen. Chéri je t'aime, mon amour kodenn. Patat pa gen plim, se zòlòlò ki gen plim. Oh! M ap jèn jan mesye, mwen jwenn yon fi m bon sou li mwen. Bon, gade yon lòt ankò. Ay, depi m met lan plen, l ranvèse. Ah, m ap gade ankò. M twò fò mwen, depi m kontre avè yo mwen, m pral bon sou yo. Chéri je t'aime mon amour koudin, patat pa gen plim, se zantòlan ki gen plim. Depi mamit lan ranvèse, depi mamit lan plen l ranvèse. Ah chéri je t'aime mwen renmen w bagay sesi. Bèl ti pitit m pale w. Bonswa. Bonswa. Kòman w ye? M anfòm wi. Byen? Wi. Chéri je t'aime mon amour patat pa gen plim. Fanm ka klere pa vann chè, gen yon sousou. Oh oh. Bon, m met bagay la nan pòch mwen. Gade yon ti bagay m te bliye. O bèl ti pitit m pale w. Bonswa. Salut. Kòman w ye? M trè byen, ou menm? Kòman manman w ye? Yo trè byen wi, pa yo. E papa w? Kòman w ye? A men yo trè byen wi. Bon, m ta vle di yon bagay wi, m pa vle fè erè, ay m prale fè sa, bon. W ap dakò m di w li? Ok. Chéri je t'aime, mon amour koudin, patat pa gen plim, se zantòlò ki gen plim. Bon, e tout sa m t ap di w wi. Teyat ou a fini? Merde!